Mwen menm, sa se te kesyon pa mwen, mwen te rezève pou Pipo. Si nou t ap fè yon dream team, yon djaz, m ta renmen yon dream team Pipo nan ansyèn jenerasyon an, e plis yon dream team nan jenerasyon ki aktiv la. Non, yo tèlman mande m fè bagay sa, monchè. Difisil. Yon dream team ansyèn jenerasyon dabò. Non, pa difisil, non. Dabò. Si m t ap fè yon ansyèn jenerasyon, mwen m t ap fè yon, kòm chantè m t ap pran Ti Manno avèk Raymond Cajuste. Ou konprann, Bossa Combo. E sou kibòd, m t ap pran Adrien Janet, Bossa Combo. M t ap jwe avèk pè gita Eddy Roulé, DP Express, epi m t ap pran Jean Claude Jean pou akonpayman. E sou bas, kiyès m t ap pran la? M t ap pran Joe Charles. M t ap pran Joe Charles sou bas. E sou tanbou, m t ap pran defen Pierrot Kercin, DP Express. E sou gong, m t ap pran Choupi Jacket. E sou batri, m t ap pran Almondo Kessler. Ok, nou pral sou yon dream team jenerasyon aktiv la. Yes. Jenerasyon aktiv la la, si m t ap pran chantè, m t ap pran Arly a Gazzman. M t ap pran devan. M t ap pran 2 chantè sa yo, Arly a Gazzman. Ok, e sou kibòd, m t ap pran Ti Pouch Djakout. E sou tanbou, m t ap pran Wisner Saint Louis, Harmonik. E sou batri, m t ap pran Chanel. Chanel Jules. New Look. E sou bas, m t ap pran Maman. M t ap pran Maman Djakout. E gita, m t ap jwe, m t ap pran bèl gita, m t ap pran Ralph Menelas. Epi m t ap pran kòm premye gita, m t ap pran Dener Ceïde. Ou konprann? E gen moun m pa pran la? Ya, bas. Non, li di bas, li di Maman. Oh, ya, ya, non, tanbou. Ou pran tanbou? Li pran Wesner. Ou pran Wesner kòm tanbou. Wesner Harmonik. Ok. Men m pa manyen van. Oh, ya, ya, yo pa manyen van, vre. Non, tou lè de djaz yo m pa manyen van. Ok. Premye djaz la kòm van, m t ap pran Loubet. Non, m t ap pran Ti Gérard Daniel. Oh, préfet de Brooklyn. Jetex sou sax. Epi m t ap pran André Dejean sou twonpèt. Ok. Èske w konprann? Epi m kwè m t ap pran Samson, Samsonito, Scorpion. Twonbòn. M t ap jwe avèk yon twonbòn, yon twonpèt, yon bon sax. Ou konprann? La sax kounye a, bon, m pa wè kiyès m t ap pran non, nan sax kounye a. Pa gen van kounye a. M te gen dwa pran ti flannè k ap soufle sax nan Klass la. E, kòman misye rele ankò? Nèg Gwo Mòn, wi. Nan Klass. Nèg Gwo Mòn. E, non, mesye. Epi m t ap pran petèt, èske m, bon, kòm blan k ap jwe kounye a la, m t ap pran Georges Dobal. E, oubyen m pa vle parèt twò ansyen, kòm André Dejean ansyen. André Style ap jwe. André Style ap jwe. Men kòm André Style ap jwe, men bon, e si m pa ka pran Dobal, m t ap pran André. Èske w konprann? M t ap pran sa, mwen m pa wè pèsòn m t ap pran pou twonbòn. Pifò djaz yo jwe san twonbòn. Yo jwe san twonbòn. Ebyen nou pa pran gong tou non, pou de jenerasyon yo. Pou nouvèl jenerasyon an. Pou nouvèl jenerasyon m t ap pran piti a kòm bon, piti ki t ap jwe nan kay la, Ti Manno. Non, nan Vibe. Nan Vibe. Nan Vibe, ya. Vibe, Ti Manno. Bon, e.